Depi nan wout m wè madanm li al rankontre l, menm kote a fanm nan m wè fanm nan anbrase l, o cheri l ansent. Misye menm son lòt ankò, misye kontan. Kareman w pa konnen fanm lan pa wont li ouvri bouch o pitit la pa pou misye. Konsa peyi a fini. Oh, oh, boy, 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 kote w pral prese konsa nèg? Yo frè, gen de koze w ap tande lon bò peyi menn, se bagay tèt chaje nèt. Sa k pase? E, ou konnen patnè ki rete dèyè a la menn, lòt bò a m sot la, e Bètoni? Ti patnè wouj ki ret dèyè a? Yeah menn. Ah, ok, ok, sa k pase misye menm? Misye kite madanm li lakay la, misye al travay lwen, m tande l al fè 6 mwa travay deyò. Pandan misye ap parèt maten an la menn, mwen sa k fè m konnen, e pil bri m tande, pandan misye ap parèt. Gen moun mouri? Non monchè, kite m pale w menn. Pale non. Depi nan wout m wè madanm li al rankontre l, menm kote a fanm nan m wè fanm nan anbrase l, o cheri l ansent. Misye menm son lòt ankò, misye kontan. Kareman w pa konnen fanm lan pa wont li ouvri bouch o pitit la pa pou misye. Oh! Sa k pase apre sa? Poutan men, m tande pitit la se pou kouzen misye. Woy! Kounya la menm kote a la m wè manzè ap leve kò l frape atè. Pandan misye di l ap kite kay la, o m tande l pral tire tèt li, l ap leve kò l frape atè. E ou menm kote w pral la? Pèp ayisyen nou pral kriye. Kounya la, on 40 goud m te gen nan pòch mwen, m di a ou pa bezwen tire tèt ou nan fason sa, e m ap prete w 40 goud la, on klowòks m pral achte pou li la.